salye tout moun toupatou e nou trè kontan rejwenn avèk ou pou yon lòt spesyal. Spesyal jodi a se de Roger Colas. Roger Colas se yon atis, yon pent, yon tayè, yon chantè, yon powèt, yon vizyonè, yon senbòl, yon moniman. Roger Colas fèt le 6 janvye 1937 a Katye Moren, nan Kap Ayisyen. Roger Colas pa sèlman reprezante Okap. Roger Colas se la voix du Nord. Sa Roger Colas fè avèk mizik li, avèk pawòl li, nou pa gen dwa janm bliye moman sa yo, souvni sa yo, nostalji sa yo. Pawòl li, mizik li yo, yo fè moun marye, yo fè moun damou, yo fè moun viv, yo apeze grangou. Se fonksyon sa a ke Roger Colas fè dan lavi nou tout, Ayisyen, Ayisyèn, ki viv lan tan l lan. E jiskaprezan, mizik li yo, yo imòtèl, menm jan avè l. Roger Colas fè etid primè li nan Les Frères de l'Institution Chrétienne o Kap Ayisyen. Epi lè l fini, li travèse nan lise Philippe Guerrier pou l fè segondè li. E se la misye aprann sòlfèj, l aprann mizik, l aprann jwe gita egalman. E lise Philippe Guerrier, konparativman a lise Toussaint Louverture, lise Alexandre Pétion ki te lan kapital la, Pòtoprens, yo te genyen yon baz fondamantal kote ke yo te gen yon korikilòm, li te egzijib pou tout moun ki rantre lan lekòl lan pou yo te kapab etidye ar e desen. Nou tout ka konnen, tout lòt lekòl yo toujou ensiste sou lalang, lè matematik, lalang fransèz, men yo pa janm reyèlman kanpe pou ar lan, pou desen an, kote ke pou kapab pèmèt etidyan an pou l kreye. Paske kreyativite, sa l fè pou ou? Kreyativite mennen w yon kote ke w pa wè. Li mennen w pi lwen ke sa w wè a. Se sa lise Philippe Guerrier te fè pou Roger Colas. Kote ke li te gen tout baz sa yo lakay li. Li fè etid segondè li, epi lè l rive nan segond, li travèse l al nan kolèj Oswald Durand, epi nan reto, misye te deside l pou l al chase rèv li, premye pasyon l. Premye pasyon l ki te avyasyon militè, pilòt, apranti pilòt. Misye ale li anwole l nan enstitisyon militè nan branch pilòt. Sa vle di ke misye te vle pilote avyon. E nou kapab wè alepòk, mesye, gen plizyè atis mwen kapab remake ki te toujou renmen rantre nan enstitisyon militè la, paske yo te renmen disiplin ki te gen ladann nan. Men nou kapab vin wè plizoumwen yo pa t reyèlman tout ekip mesye militè ki te genyen yo tou. Tout disiplin nan ke yo pran tou. Men, yo gen yon travay ke yo te kapab fè avèk li ki te kapab pli enpòtan ke jan yo itilize tout sa y aprann nan enstitisyon militè la. Men de tout fason, se yon baz li ye pou tout moun, paske reyèlman, li t ap toujou enpòtan pou chak grenn sitwayen pran baz sa a, paske se yon baz ki kapab ede yon peyi. Li la pou l ede w, ou ka ede peyi an nan plizyè fason, pwoteje peyi an epi pwoteje tout lòt sitwayen yo egalman. E de la, misye fè yon afè de 18 mwa nan aviyasyon. Apre 18 mwa, prè de 2 zan, 1 an edmi, misye te retounen bak al lekòl. Alò, nou kapab di ke vid misye te gen lakay li an, pasyon sa a ke li te vle konble an, apati di moman ke li ranpli l, epi kounye an, sa va, li avanse sou pou l t al fè vakans li, li retounen bak o Kap Ayisyen. E se o Kap Ayisyen lè misye retounen, alò lè sa a misye te gen 18 an, epi te gen yon konkou ki t ap fèt yon radyofonik, Recherche des talents, ki t ap fèt, epi Roger Colas enskri non l kòm chantè. Epi l al patisipe nan konkou lan. E lè l rive, lè tou pa l te rive, Roger parèt avèk tout gita li, avèk vwa dò sa a ke ki kache, poko gen moun ki reyèlman tande l. Epi, misye pral chante yon ranchera. Lè misye kòmanse chante, Elrick Pierre-Louis ki mayestwo djaz Septentrional te prezan. Misye sitèlman enpresyone avèk prestasyon sa a, misye ofri Roger Colas pou l vini nan repetisyon djaz Septentrional pou yon èse, pou yo kapab pou yon odisyon. Men, sa se yon fòmalite li ye paske an David Thomas te la ansanm avèk Éric Pierre-Louis. Mesye yo gentan wè ke, a, yo gen yon sitiyasyon nan men yo, Roger Colas kapab reyèlman join gwoup lan. E lè Roger Colas ale, li fè premye odisyon avè yo, mesye yo kontan, yo satisfè. Epi premye pèfòmans Roger Colas fè avèk Septentrional, se le 4 septanm 1955. E depi lò, Roger Colas te yon manm Septentrional. E li rete ansanm avèk yo pandan plis ke yon ventèn dane. Epi Roger chante yon pakèt mizik, yo konpoze yon pakèt mizik. Yo te gen yon konpozitè ki rele Alfred Moïse ki konpoze yon pakèt bèl chanson. Elrick Pierre Louis konpoze yon pakèt bèl mizik. Roger Colas pou kont pa l, li konpoze yon pakèt bèl mizik tou. Pi devan m kapab kòmanse ban nou yon pakèt tit nan tout mizik ke gwoup Septentrional sa a jwe pou nou, pou l fè kè nou kontan. Roger Colas te gon sistèm fason jan l te konn pèfòme avèk Septentrional. Paske lè ke Roger Colas kòmanse chante avèk Septentrional nan premye prestasyon l lan a lokazyon de fèt Sent Filomèn, nan limonad, mesye yo vin reyalize ke Roger Colas gen yon stil ke l pote ke gwoup lan kapab itilize. Paske Roger Colas te kapab chante ni an anglè, ni an espayòl, ni an kreyòl, ni an fransè. E bolero, se yon rit anpil moun renmen paske bolero se yon rit slow ke l ye, yon rit lan, moun kapab reyèlman apwoche yo, rapwoche yo de trè prè, epi yo kapab ap pale pandan ke mizik lan trè dous, trè, mizik lan pa fò, ou kapab tande, ou kapab koze nòmalman avèk yon dam, epi si pawòl yo bèl, ayayay, jan l pase, l pase. Alò, se te stil sa a ke Roger Colas pote vini nan Septentrional. E Septentrional, lè ke ou pral nan bal Septentrional, gon fason ke gwoup lan divize fèt lan. Premye pati an, yo jwe, yo kòmanse lè bat lan, bal la kòmanse, pou jiska ka minwi. A minwi, yo jwe tout kalite de mizik. Moun ki pli jèn yo, le pli souvan, tout moun ale ap danse. E ankò, nou konnen ke fèt sa yo, paran mennen pitit yo lan fèt. E lè yo mennen pitit yo lan fèt, pou pitit yo al pase yon bon moman, men pandan se tan tou, y ap veye anviwònman an, y ap swiv, y ap swiv tout aktivite. E jèn mesye yo, jèn medam, gen ladan yo ki renmen, paran pa konnen. So lè konsa, lè medam yo fè mesye yo konnen, paran yo ap mennen yo lan bal, mesye yo vin nan bal. Men, pou yo ka danse nan bal lan, fòk yo apwoche tab lan pou yo vin mande paran yo pèmisyon pou yo kapab danse avèk medam yo. E lè konsa tou, petèt, yon kesyon gen dwa poze ba youn nan paran yo pou yo teste moun nan ki vin mande danse an. Epi se konsa, mesye yo ale, moun yo ap danse. E pafwa tou nou konnen gen trik lan moman sa yo. Si pa egzanp ke ou vini sou yon tab ou mande pou yon dam pou l danse, epi l al danse avèk ou. Epi pandan w ap danse, ou antre lan mitan pis lan epi ou espere ke djaz lan pral frape yon lòt mizik de trè vit, kote ke ou pa oblije ale bak pou al retounen dam nan sou tab lan. Si mizik lan jwe trè vit, ou gen posiblite pou chante, pou danse de mizik afile. So sa se premye pati gwoup lan, se konsa, e most of the time, se konsa Septan te konn pèfòme. Then apre sa, lè l retounen, l pran break, yon 30, 40 minit, epi lè l retounen, epi kounye a, yo jwe de twa lòt mizik ankò, epi apati de 3 zè di maten, 3 zè edmi, de twa bolero kòmanse jwe, epi by 3 o'clock, 3:30, this is Rogers Zone. Sa a se te teritwa Roger Colas, because se la misye pran plezi l menm, se lan bolero yo, lan è entim, in the morning, vè zòn 3 zè di maten, epi yo kòmanse jwe de, twa, kat bolero, epi ki vin chanje an popouri non-stop. E lè bolero an rive, lè se tan bolero an k rive, kounye a paran yo ki te mennen timoun yo vin nan bal, epi kounye a se lè sa yo paran yo leve kanpe pou yo al danse yo menm, because se tan pa yo tou. Donk, Roger li menm te genyen yon, sa a se te moman pa l lan menm. Lè ke se 3 zè di maten, bolero poupouri, epi l ap chante. Misye entèprete yon pakèt bèl mizik, e sitou gen yon atis meksiken, yon chantè meksiken yo rele Augustin Lara, misye entèprete plizyè mizik chantè sa a. E misye te gen plizyè lòt moun ke l te plizoumwen apresye. Li te konn swiv yo, Frank Sinatra se te youn ladan yo tou. E misye gon jan lè l ap chante mizik li entèprete yo, li prèske vle fè l mizik lan se pa l li ye menm. Si w pa konnen se entèprete l entèprete mizik lan, w ap konn se mizik pa l li ye. Se konsa Roger Colas te metrize lè l ap te metrize mizik li yo lè l ap chante. Gon diferans lè w gon talan avèk ou just rete avèk talan an epi w pèfòme, avèk lè w gon talan epi w travay talan an, epi kounye a ou ogmante talan an, ou remete sou li, epi ki vin mete w lan yon klas eksepsyonèl, ki vin mete w lan yon kategori pou kont ou, alone. Se konsa Roger Colas te ye. Lè ou kòmanse tande mizik Roger Colas chante avèk vwa l, pawòl yo, Fedlin, Manman mwen, Marie-Lourdes, Si tu veux Gisèle. Pff, sa se just de twa m just ki m sonje lan tèt mwen, but m ap vin avèk plis pou ou ankò pou m di w. Paske se menm moun ki konpoze pou li yo, li menm li aprann mizik yo, li gade mizik yo, li etidye yo, epi li own mizik lan avan ke li chante l. Paske gen yon diferans ladan l. Lè yon moun pran yon mizik epi w annik pran mizik lan w chante l, avèk lè w pran mizik lan epi kounye a you own the song. Ou konprann mizik lan nan sans ou, epi kounye a lè w ap retransmèt mizik lan, w ap retransmèt mesaj lan, li fò difisil pou moun pa konprann ke mizik sa a se pa w li ye. E se pa bolero sèlman Roger Colas te konn chante, li chante Tifi a. Li gon pakèt lòt ankò. Men vè lèzane 1971, apre yon ventèn dane ke Roger Colas ap jwe avèk gwoup lan, epi nou genyen yon lòt chantè ankò, yon lòt trè, trè, trè gran chantè ke tout moun konnen, Guy Durosier, te vini, te fè yon pèfòmans avèk Septentrional. E se youn nan moun tou ki di Roger Colas, si li te gen tempo l avèk jan l respire lè l ap chante, li te kapab move yon montay. Sa se Guy Durosier ki di Roger Colas sa. Se konpliman Guy Durosier a Roger Colas. E, alò, kòm Roger Colas li menm, li te genyen zòn li a lè kote ke se lè sa a li groove nan nwit. Donk, pafwa l konn rive lan bal lan, li pa reyèlman vini a lè, kote ke pou djaz la kòmanse, paske li menm, groove pa l lan, se by 3 o'clock in the morning, kote se la tout moun. Men byen ke moun vini byen bonè, yo vini pou yo wè l, yo vini pou yo tande l tou, men groove li li menm reyèlman, se nan 3 zè di maten, se lè sa yo li fonksyone. E menm Guy Durosier te ankouraje Roger, te di Roger Colas ke, a, li te kapab, tout mizik sa yo entèprete yo, li te kapab fè yon albòm solo avèk yo. E se te yon bagay ke Roger te tande, epi sa te vin fèt reyèlman vre, avèk alyans de Septentrional. E lè ke, vè lèzane 1971, e lè ke albòm sa te vin fèt, albòm sa te yon siksè, bèl siksè, anpil moun kontan, yo fè kòb. Ni Septan, ni Woje, tout moun enjoy yo. Epi, apati di moman sa a, te vin gon lòt pèfòmans k ap fèt ankò, kote ke, akoz de pafwa Woje Kola pa t konn vini alè, li te toujou ap vin an reta. Bon, nou pa ta vle di ke Elrick Pierre-Louis t ap eseye ba Woje Kola yon leson, men se egzakteman se konsa li parèt, se konsa l sonnen. Paske gon bagay ki genyen nan mizik, nan djaz sitou. Pafwa, lè yon mizisyen, lè mayestwo an pa dakò avèk yon mizisyen, ke tanperaman mizisyen an, si mizisyen an fè yon bagay ki pa sa, gen mayestwo k kapab rele mizisyen an, l pale avèk li, epi bon, epi yo kite l la. Men, gen mayestwo tou ki kapab reyaji d'une autre façon pou l kapab fè mizisyen an santi ke sa l ap fè an, li pa asepte l. So, nou jwenn bagay sa yo nan plizyè gwoup, you know, kote ke, bon, te gen yon pèfòmans ki t ap fèt, Septentrional t ap jwe, epi yo te envite Guy Durosier, epi Roger Colas te la. Epi pou tout sware an, se Guy Durosier ki jwe sware an, epi Roger Colas pa t chante ditou. Nou ka konprann ke pou La Voix du Nord, lan yon pèfòmans, li la, epi pou l pa chante ditou. Alò, se pa t yon bagay ki te fè Roger Colas plezi. E depi lò, aparamman, pwoblèm nan plizoumwen vin kòmanse kote ke Roger Colas pa t reyèlman regilye ankò lan Septentrional. Li te patisipe lan plizyè lòt gwoup. L ale l fè pèfòmans avèk lòt djaz k ap jwe. Anbasadè, pa egzanp, nenpòt lòt gwoup, gwoup alepòk ki t ap jwe, l ale l chante ansanm avè yo. Li te menm chante pandan yon pèfòmans avèk Tropicana. E de djaz sa yo pa janm jwe. Donk, nou kapab wè ke la, sa te gen dwa pa t fè mayestwo Septentrional plezi tou. Men, nou te kapab wè sou ki wout relasyon sa a ta prale apati di moman ke te kòmanse gen rif avèk mayestwo an, avèk Roger Colas, depi lè pèfòmans sa a te fèt, epi mayestwo an pa t kite Roger Colas chante. So, sa se te vè zan 72, apre sa, Roger Colas fè 73, 74, tout lè sa yo, li still la, l avèk band nan, l pa a band nan, l a band nan, l pa a band nan. Epi bon, vin 1975, desanm 75, Roger Colas vin anonse ke l ap kite Septentrional, epi li te vin rantre Ozetazini. Kote l te ale, li ale, li rantre Miami, misye t al aprann enfimyè, li etidye enfimyè. Men, li fin pran diplòm pou enfimyè. Men, se pa sa l ye, se pa sa k vokasyon Roger Colas. Paske pafwa, sa Bondye ban nou an, pafwa, nou eseye chifte, nou eseye pran yon lòt direksyon pou nou wè ki sa n ka jwenn. Men lè misye fin fè sa kounye a la, li vin reyalize ke li se yon atis, li se yon mizisyen, li se yon chantè, li se yon senbòl. Vwa dò sa a, fòk li kontinye fè moun kontan, fò l kontinye chante pou l amize tout moun, pou l fè tout moun detann yo. Epi, misye ale, li travèse Nouyòk, Epi bon, li fè albòm, li fè yon premye albòm pandan l New York, Roger Cola et ses amis. Epi apre sa, li fè yon lòt dezyèm albòm ankò. Li fè prè de 2 ou 3 albòm pandan ke li New York. Genyen ki te bon, genyen ki pa t fin tèlman bon, as far as finance goes. Epi apre sa, Roger Cola vin reyalize ke, bon, vè zòn nan ane 1984, Roger Cola vin santi ke se Ayiti, lakay li pou l retounen. Epi lè sa a tou, li pral retounen back andedan septan. Epi maryaj sa a tou kounye a la a tou, li pral se tankou se yon pye flè ki just k ap blossom, k ap fleri. Se tankou ta gen yon relasyon ki pa t ap mache, epi te gen anpil lanmou nan relasyon an, yon relasyon ki te gen anpil lanmou, epi briskman, gon bagay ki rive, epi gon separasyon k fèt. Epi apre yon nonb de tan, epi kounye an lè w retounen a sa sous, nou ka konprann kòman kontantman an ye, kòman happiness lan ye, kòman tout moun sere, epi nou pral rekòmanse. Epi tout fanatik melomàn Roger Cola e fanatik melomàn Septentrional, kòman yo te kontan reyinyon sa a. E reyinyon sa a, mesye yo, yo kòmanse jwe tout kote, tout moun kontan. Yo, mesye yo kouri fè yon albòm trè, trè, trè rapid. Epi, moun reyèlman kontan, satisfè yo avèk reyinyon sa a ki te fèt avèk Rocher Cola ki te tounen bak an Septentrional. Lè Roger Cola retounen bak, yo te gen yon mizik Ayiti ke l te chante avèk Septentrional, ki di ke menm si w al nan peyi blan, ou vin travay pou fè dola, men ou p ap janm ka bliye kote w soti, peyi pa w lan, Ayiti. Ayiti nan pwen kouwè w. Se te yon lòt bèl mizik ankò, kote ke Roger Cola te chante avèk gwoup lan. E gwoup lan reyèlman te, se tankou gwoup lan te vin pran yon boost lè misye retounen back. Epi, inyon an rekòmanse ankò, se te bèl bagay. Nou vle egalman pataje avèk yo yon lòt istwa ki genyen avèk madanm Roger Cola, Lucienne Cola. Li menm, kote ke lè l te rankontre avèk Roger Cola, pandan ke li t ap fè lesiv, epi Roger Cola te vin chache pèkisyonis ki te vwazen Lucienne Cola. Roger Cola vini, l apiye sou barikad lan, epi l ap tann vwazen an, misye te rele Joselito, Mathieu Ménard. Epi Lucienne t ap chante Minuit Chrétien. Pandan Roger Cola tande Lucienne k ap chante Minuit Chrétien, epi li di, Oh, ou gon trè bèl vwa. Epi madanm nan di, Merci beaucoup. Ok, sa rete la. Epi yon lòt fwa ankò, misye vini, Roger Cola vini, epi Li frape pòt, epi li wè Lisyèn ki t ap li yon liv. Epi li mande Lisyèn, ki liv ou t ap li la a? Epi Lisyèn di l se yon liv de Victor Hugo. Epi Roger Colas pran liv lan, epi l gade l, li voye de twa fèy, li defeyete l, epi l di, oh, sa se trè byen, sa se manifik. Epi sa ret la. Kounye a, 2 jou apre, Joselito kounye a l ale, l di Lisyèn, èske w konnen mesye sa a ou t ap pale avèk li la a, ki te vin la a pandan de fwa sa a, ki t ap mande w, ki t ap di w mizik sa a, ou gen yon bèl vwa, èske w konnen kòman l rele? Epi Lisyèn di, non, m pa konnen non. Epi Joselito di l, misye rele Roger Colas, le chanteur vedette du septentrional. Lisyèn di, oh! Li sipriz, li sezi. Epi kout, apati de la, chak fwa Lisyèn wè Roger Colas ap vini, li kouri, l al kache. M panse istwa sa a funny, m te vle pataje l avèk nou. So, chak fwa Lisyèn wè Colas e Roger ap vini, li kouri, l al kache. E kounye a, e Roger Colas li menm, te genyen stasyon radyo k ap jwe mizik 70 tout lajounen. Yon pwogram yo te rele, pwogram nan te rele Pitit Kay. Yon pwogram ki te anime pa Maurice Lindor. Pwogram sa a, se te yon pwogram yo jwe mizik 70 tout tan ladan l. Men lè Lisyèn tande Louise Marie, Bèl Deyès, bon, mizik sa a li menm, se li k fè kè l bat fò. Sa se te mizik prefere l. Kounye a, l ap tande mizik sa a tout lajounen. Ou konprann? Epi chak fwa l tande l, l ap panse avèk Woje. E Woje li menm pou kont pa l tou gen yon mizik prefere tou. Mizik prefere Woje se C'est bon l'amour. E nan mizik Ne pleure pas, Pase cheve, gon pakèt, mezanmi, lè m di w mizik ki genyen, bon, n ap oblije, ekskize mwen, m ap oblije li de twa ladan yo pou nou. Nou genyen 100 medam yo, Rien que toi, Vierge des vierges, Noël au Cap-Haïtien, nou genyen Solèy te fin kouche, Pase cheve, Fè pa m kaporal, Mariana. I mean, se gen so much, so many songs ke Roger avèk Septen lan maryaj yo, yo ban nou anpil mizik. E mizik sa yo, lè n ap tande yo, yo fè kè nou kontan. Paske Roger chante pou, li chante lanati, li chante kilti, epi li chante lanmou. E misye se te yon nèg ki te trè senp. Madanm, according to Lucienne, misye se yon moun lakay li, li te sèlman viv pou le micro et la famille. E lè misye p ap ekri mizik, misye ap koud, paske misye se te yon tayè li te ye tou. So, misye se yon nèg ki te reyèlman, once ke l antre lakay li, li te trè pezib, misye se te yon papa ki te trè atantif, misye se te yon bon mari ke l te ye tou, daprè madanm li. E lè ke misye pral vè dans les années 1986, jou swa kote ke te gen yon anivèsè de yon klèb yo rele Entènasyonal. Entènasyonal t ap fete anivèsè li, epi yo te, se te Septentrional ke yo te mande pou vin pèfòme pou yo. E jou swa sa a, te gen anpil lapli k t ap tonbe. E lapli an t ap tonbe a trè, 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 trè fò. Lapli ap tonbe, lapli la avèk yon fòs. Kote ke lapli an fè yon bèl tan l ap tonbe, epi li te tonbe trè, trè, trè solid. Epi lè Woje mete rad sou li, l ap abiye l pou l ale, Lisyèn di Woje konsa ke, bon, jan lapli sa a sot tonbe an la a, m pa kwè non ou oblije ale jodi an, cheri. Epi Woje di, non, fòk m ale, paske se travay mwen. Fò m al travay. Epi l di, bon, menm si ke ou menm ou ensiste pou ale, men lè w rive ou pa pral jwenn moun, paske avèk lapli sa a, pa gen anpil moun ki pral nan fèt non. Woje di, wi, fòk li still ale, paske se djòb li, se travay li. Alò, pafwa, nou pa konnen sa nou ya yo rele presantiman, yon bagay gen dwa pral rive, men nou pa gen okenn fason pou nou reyèlman konnen vre. Men, jou sa a, lè madanm ni di l sa, yon dezyèm fwa, epi li di wi, fò l ale. Epi apre sa, l rive lan pòt lan, epi madanm nan still di l ankò. Apre li fin met rad sou li, ou still pa oblije ale non. Li di wi, fò l ale. E li end up bay madanm ni twa beze nan chak fwa l di fò l ale, epi li bay madanm ni yon beze. Li bay madanm ni menm twa beze avan li deplase pou l ale, pou l al fè dènye pèfòmans sa a. Nan yon klib yo rele Entènasyonal ki sou wout Frè nan komin Petyonvil. E lè misye rive nan pèfòmans lan, bon, yo di pèfòmans sa se te yon pèfòmans, bon, enkonparab. Se te yon pèfòmans enkonparab. Misye byen chante, moun ki te la yo vrèman amize yo, tout moun apresye sa, yo pase yon moman ki reyèlman agreyab. Epi, lè bal fini, misye te gen de twa zanmi avèk li, epi yo desann, yo pran machin yo, yo prale, epi se la w aksidan machin fèt. Par le plus bas, car on pourrait bien nous entendre. Le monde n'est pas prêt pour tes paroles tendres. Le monde n'est pas fait pour nous. Ils diraient tout simplement que nous sommes fous. Parle plus bas, mais parle encore de l'amour fou, de l'amour fort. Samdi ki 14 septanm 1986, apre pèfòmans sa a, se jou sa a ke Roger Colas mouri, samdi maten k ap ouvè lan dimanch 14 septanm 1986. Sware sa a, se te yon sware de memwa, yon sware de pèn, yon sware nostalji, yon sware anpil moun p ap janm ka bliye, sitou tout moun ki te la yo. Epi l pral mennen nou nan yon lòt wout, kote ke nou genyen yon moniman, yon senbòl, tankou Roger Colas. Yon aksidan oto vè lè 4, 5 è di maten, epi pou kadav li rete sou do lan lari pou prè de 8 a 9 è de tan avan pou yo vin leve kadav lan. Bon, mezanmi, Sa yo rele jij de pè a, ki sa l ye? Ki fonksyon jij de pè nan peyi pa nou? Paske èske jij de pè a te gen pou l al benyen, pou l mete kostim, pou l met kravat lan kou l, then pou l al pran yon elikoptè pou l vini pou l vin fè konsta lanmò ewo nasyonal sa a? Nou ta mande, si pa egzanp, ou gen yon zoranj ki pouri, e jete w jete l wi. Si w gen yon mango lakay ou li vin pouri, li pa bon ankò, w jete l. Menm jan ou gen yon fig ki vin tou nwa lan men w, li pa bon ankò, w jete l. Men si nou gen yon sistèm ki pa mache, ki pa bon, men poukisa ke n pa ka chanje l? Se pa premye fwa bagay sa yo n ap tande yo. Yon moun mouri pou l fè yon jounen atè sou yon beton. Avan pou yon jij de pè vini, kote yo, ki kote yo pral chache jij de pè sa a? Yon lòt peyi? Nou ka konprann pou yon ewo tankou Roger Colas ka rete sou yon beton apre yon aksidan fin fèt pou l fè tout tan sa a avan pou yon jij de pè vini pou yo vin leve kadav lan. Nou panse ke kapab gon sistèm kote ke si chak zòn gon pòs de polis, petèt yo te kapab mete yon envestigatè, yo plase yon envestigatè, se wòl li, se djòb li sa, nan plas polis, paske se youn nan plas ki toujou pli prè nan tout area, ki kouvri tout area si gon emergency, si gon urjans, se la tout moun prale. E konsa, moun sa li menm, li t ap gen ekipman kote ke li gen foto, li gen videotep, video kamera, kote ke si gon ensidan k pase, oubyen gon aksidan k fèt yon kote, oubyen gon lanmò, moun sa, li kapab ale pou l videotep sèn aksidan an, fè foto sèn aksidan an, pou yo kapab metrize sèn nan jan l ye an, epi apre sa, yo kapab mennen envestigasyon baze sou foto yo, tankou tout jan tout lòt peyi fè aktivite yo. Men sistèm pou nou ret tann yon jij de pè vini, kote l ap soti, nobody knows, pou l vini, pou yo vin fè yon konsta. Se tout tan se menm pwoblèm nan. Menm pwoblèm nan toutan. Pou yon sitwayen, yon sitwayen, yon karaktè, yon trezò nasyonal tankou Rocher Pola pou fè tout tan sa a sou beton an. Moun ap vini, y ap leve dra sou li pou yo ap gade, moun ap vini, mask, moun ap gonfle. M pa kwè ke se konsa ou ta vle pou moun sonje Roger Colas. E aksidan sa te fèt sou gouvènman Henri Namphy. Nou te ka petèt an plizoumwen panse, menm par alyans akoz de Roger Colas se te yon ansyen militè l te ye, menm si l te fè 18 mwa lè l te antre lan branch avyasyon militè pou l te fè pilòt. Menm kòm yon ansyen militè, sa te kapab petèt ankouraje gouvènman an pou yo t al leve kadav lan pou l pa ta oblije rete pou tout tan sa a nan lari a. Li pa bon. Li pa bon. Paske menm lè n ap reviv li, li fè mal mwen menm k ap reviv sa. Paske pou sa moun nan fè, sa Roger Colas, eritaj sa, tout èv sa yo l kite pou nou. Epi se konsa, lè l prale, se konsa n ap kite l ale. Menm yon komemorasyon ke yo te vin fè pou li, daprè Louis Etienne, kote ke menm madanm ni pa t konnen, yo te mete yon foto l yon poto nan zòn kote aksidan an te fèt la, yo t ap peye omaj a li menm. Bon, kòman ou pral peye omaj avèk yon ewo nasyonal lè fini, bon, madanm ni pa menm okouran menm? Pitit li pa menm konnen menm. Men kote bagay sa yo soti mezanmi? Bagay sa yo, kijan yo fèt la menm? Se respè sa wi ke nou manke lakay nou nou menm dirijan nou yo. Se respè sa wi nou pa bay pèp lan. Nou pa bay sitwayen enpòtan an. Èske se moun ki lan pozisyon an ki pa edike ase pou l konprann ke ou pa kapab pral bay yon superstar yon omaj epi fanmi l vivan epi pa gen okenn moun ki konn sa? Mizik Roger Colas jiskaprezan ap jwe toupatou. Ou pa t ka fè yon fèt salon pou pa gen mizik li non. Nan tout bwat de nwi mizik li ap jwe, tout radyo. E yo janm panse pou ta fè yon jan, menm pou fanmi misye li menm, pou pran èv li w ap itilize èv li yo konsa. Epi pa gen okenn rekonpans finansyè. Mezanmi, fò bagay sa yo chanje wi. Fò yo chanje mezanmi. Li pa bon. Li pa bon. Pou tout albòm sa yo, tout mizik sa yo ke misye chante, entèprete. Alò, nenpòt moun deside yo, yo jwe yo tout lajounen epi sa k pase? Epi misye bliye? Non. Nou menm, Nòdi Nation, n ap travay pou atis sa yo, pou ewo nasyonal sa yo pa janm bliye, pou nou toujou repete non yo toutan, pou jenerasyon montant lan pou l ka konn ki moun ke yo ye, kontribisyon yo pote ban nou nan kominote nou an, pou peyi an. E yo menm, pou yo kapab fè lemèm avèk lòt jenerasyon k ap vini apre yo. Paske nou menm, se fason pa nou, nou vle peye respè nou avèk Roger Colas nan fason sa a. Nou pral sou teras lan, lè w vire sou teras lan, ou pral wè foto Roger Colas m fè, pòtrè l. An nou aprann respekte sitwayen peyi nou. An nou aprann respekte moun ki bay kontribisyon nan peyi a. Lè kadav lan rete atè a pou tout tan sa a, daprè Junior Mengual, Se Ansy Derose ki te vini, ki pran telefòn li, ki rele, k ap mete presyon sou gouvènman an pou yo depeche yo pou yo vin retire kadav la atè a. Si yo ka fè l pou Roger Colas, y ap fè l pou nenpòt ki moun, yon lòt moun menm, menm, bliye sa. W ap fè 2, 3, 4 jou atè a. Se pa t konsa sa ta sipoze fèt. E kòm mwen te di talè a, lè yon sistèm pa bon, nou ka chanje l, nou ka fè l yon lòt jan. Sistèm sa a ki genyen an la, li pa ekri in stone, nou ka chanje l pou fè l mye. Nou ka fè l mye. Rocher Cola pa pou just Kapwa, li se pou tout Ayisyen li ye. Tout sa l te fè yo pandan l te vivan an, se pou nou tout. Se pa just pou moun Okap sèlman. Se pou nou tout Ayisyen. Li reprezante Ayiti menm. E vwa dò sa a, li pa silansyez pou nou paske li still alive. Paske nou ka tande l, nou ka ale nan televizyon, nou gade yon videyo tep li, nou ka pran yon albòm ni, yon CD l, nou mete, epi pou nou tande. N ap tande pawòl yo. Al tande pawòl yo. Al tande mizik li yo. Yon Fedlin. Si tu veux Gisèle, al tande pawòl mizik li yo. Vwa l. Fason sa yo, fason misye te konn chante, misye te apeze anpil doulè wi lakay nou. Moun ki te kapab otherwise panse avèk yon seri de lòt aksyon, li fè w poze lè w chita w tande pwezi mizik sa yo. N ap di w mèsi pou lekout e mèsi pou tout tan sa a ke nou te akòde m pou m te pataje spesyal sa a de Roger Colas avèk nou. E non mwen se Noldy Fortuné. M ap rankontre avèk nou ankò yon next time pou yon lòt pwogram. Donk nou pral sou teras lan pou n al gade kòman foto pòtrè Roger Colas kòman l look. Then I'll see you next time. Dès qu'il s'agit de toi, la souffrance ne m'importe pas. De toi, quand on me parle, les bonnes choses ne me disent rien. Des ennuis, si tu as, je suis prêt à me sacrifier. Et s'il le faut encore, ma petite vie n'aurait pas suffi. Dès qu'il s'agit de toi, je me sens comme je ne sais quoi. Les choses les plus rares, à toi je voudrais offrir. Après toi, mon amour, je n'ai plus d'autre croyance. Ma religion, c'est toi, toute ma vie, C'est encore toi.